Wale Made, ak ki w ap gade videyo a, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen pral pale ansanm avèk tout moun ki gen 25 an pou rive nan 64 an. So, si ou menm ou gen 25 an pou rive nan 64 an, videyo sa se pou ou. Mwen pap bliye pou m di yon gwo bout chapo ba e pou m salye tout moun ki ap viv an Ayiti, République Dominicaine, Brezil, Etazini, Chili, Kanada, Suriname, Meksik e Lafrans. Ou menm k ap gade videyo sa, ou gen 25 an pou rive 64 an, mwen pral di w kèk ti teknik ki kapab rann ke ou jwenn moun ki apwopriye ansanm avè w la pou w kapab fè vi an ansanm avèk li. Premye bagay ke ou sipoze fè lè ou nan laj sa, ou bezwen yon moun pou fè vi w, toujou chèche yon moun ki fè eksperyans deja. Yon moun ki konn doulè lavi a, yon moun ki soufri, yon moun ki te pase mizè, so chèche jan de moun sa yo pou w kapab konstwi vi w. Poukisa? Paske moun sa li te deja soufri deja, moun sa lè w nan relasyon ansanm avèk li, mwen garanti w ke l ap kapab rete ansanm avèk ou, l ap kapab viv ansanm avè w paske li gentan pase move moman nan vi l. So si w al pran yon limena, yon moun ki fèk pako konn vi a, so pou al nan relasyon ansanm avèk li, mwen garanti w ke relasyon nan li pap dire, paske moun sa li poko pase okenn soufrans, li poko konn kisa vi a gen ladan l, so moun sa ou pap kapab dirije l, paske lè w deside pou w ale, l ap aksepte pou w ale, paske li poko konn on seri de lavi. So, ou menm ki genyen 25 an pou rive 64 an, lè w chèche yon moun pou viv, pa chèche timoun, chèche yon moun ki gen matirite. Lè m ap pale de timoun, pafwa moun nan kapab gen ti kal laj, but li gen matirite. Chèche yon moun ki soufri, yon moun ki ap konprann ou e ki ap kapab viv ansanm avè w. Ou tande sa m di w la? Ok, je vous aime beaucoup. Bye bye tout moun, n ap jwenn mwen ankò pou yon pi bon e pi bèl videyo.